Yo, on mache kraze m atis. Lanmè boule m. 30 fevriye plat! Plat, plat! M nan lakou, m nan lakou Etazini. W ap fè chawony men m ap pull up an gran bèt. Men pandan se tan w ap pale pawòl 30 fevriye, ou prale jis 30 fevriye. Mwen m p ap tann tout tan sa non frè. M p ap tann tout tan sa. Depi pou le 16 la, m ap pull up an bèt. Etazini. Sou bwèt, sou bwèt, sou bwèt ou prale? Tout bagay mwen gentan regle wi frè m. A vle di si w wè m ret la zanmi. E mwen k ap E mwen k ap pran plezi m. Ou konprann sa m di w? Avyon an gentan ap tann mwen la frè m. Avyon an gentan ap tann mwen frè, tout bagay mwen regle. Klè, m ap pati anvan w. M ap pati anvan w baz. Oh, bon m di w m ap pati anvan w. W ap pati pou le 30, m ap pati pou le 16. Ou kwè m ap pati anvan w? Ou genlè pa konn kiyès ki Deblozay la? M konnen, m konnen. M konnen. An palan de sa menm, ou pa sonje lòt patnè a? Baga menm. Qu'est-ce que vous allez dire? Baga! Ne rans pas avec moi. On ne peut pas dire baga en anglais. Bege. Oh oh. Ah ok, m pa t konn sa. E sa k fè m toujou kòmsi vle. Depi avè m ap pale avè w pou aprann pale anglè. Lè w rive lè a, konsa w pral pale? Non, sa vle di sa w di m avan yo, yo m te kapte, m pa t kapte, m pa t konn sa. Anben ok, depi w wè misye rele l bege, paske an anglè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Baga men, nou chonje bagay. Kyèt. M bege, w ap di m baga. An palan de sa, prete m telefòn nan non. Ban m rele bege, ban m rele bege. Ok. Kèk souflèt zòrèy ou poko jwenn. Tande sa l di la a! Gen kanpe? An nou p ap kanpe? Pa gen kanpe! Sa yo rele kanpe an? Pa gen kanpe! Yo, bege, bege! Yeah. You is in bon elèv? Wi, sa k genyen menm bege? Wi, jan m te di w la menn, ou konnen afè Etazini an la menn, tout bagay ap regle la menn. A vle di, depi pou le 16 a mwen, m ap gentan pati. Fò w fè yon fason pou w kite ti peyi sa tou wi menn. Ya, l t ap enpòtan si nou ta ale ansanm wi, pase Deblozay li menm e jis pou le 30 fevriye l prale. N ap pati anvan misye pase misye toujou ap pran pòz e li gen pi bon moun pase nou, li gen moun k ap regle bagay pi byen pase l menn. Korije fèy djòl ou wi. Fò n bat pou n pati anvan misye. Enben oke Bege, pa gen pwoblèm non. M chita la lan baz la la m ap tann ou. Ou konn ki bò deja. Enben oke, m ap tann ou la baz. Pull up and fun for you, and fun me. Yeah, go. Yo. M pa konnen, m pa konnen. M ap tann ou lan baz la la. Fè rapid baz. Yo. Enben oke. Enben ban m telefòn mwen kòmsi ou konnen demen achte kat. Se vre? You are the one. Oh, men baga. Baz pa m, baz pa m. Mesye, Etazini, dan, dan, dan. Dan, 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 baz. Dan, dan, ou konn tande dan, dan. Dan, dan. Etazini. Kèt, Etazini, ou genlè gentan plase la, wi. Mesye, mesye, sa k pase, mesye, sa k rive? Ah, ou konnen, jan ou konnen ki sa k pase deja, e fè. Bagay la pral grav, wi. Epi mwen 7. Ou konnen, jan ou wè m sot di w la, la, papa, Etazini an. Wi, ou di ou prale le 16, Le 16. Jodi a, jodi, demen 6 me, ou ret 11 jou devan la, jodi a 5 me. Kòmsi, genlè n pral anvan. A vle di, fò ansanm pou nou pull up. Le 30 fevriye mwen, m ap lage pye m. Non, mesye, non, mesye. Wè mwen m la, ou tande la, tout rèv mwen se pou Etazini an, mesye. Wè. Ni mwen tou, wi. Ni mwen tou. Men mwen m poko janm konnen si m prale, mesye. Èske ou konn pale anglè? Ah, monchè, m konn pale anglè, monchè. Ban m kèk ti bèt pou m wè si w konn pale anglè. Ah, monchè. Pandan se tan, Shit, how are you vle di kòman ou ye? I'm fine vle di m anfòm. Non, monchè, I'm fine vle di m ta fout ou fay. Wi, mesye. Tout rèv mwen, mesye, e pou Etazini, mesye. M dòmi, m reve, mesye, Etazini, mesye. Wi, men, mesye, tonton nan pa vle fè l pou mwen, mesye. Non, non, pa gen bagay sa pyès. Non, wè, wè, sa m te di m ta fè a, mesye, li menm m ap fè. Pa gen bagay sa pyès, ou gon ide pou misye? Non, m gon ide pou misye. Ka ougan m pral pou misye la, monchè. M gon ougan la, k ap ba w bagay la sou de ti chèz, mwen. Bay, bay, pop, pop, wi. Wi. Bay pop, pandan se pop, pop. Bon, m di w ansanm avè m pou pati. Ansanm avè m w ap pati. Ki bò gangan sa rete menm? Kijan, kijan, kijan gangan sa rele menm? Kijan gangan rele? Mache pou wè l. Mache pou wè l, gangan rele. Sa vle di, m ta renmen w pati. Ou wè m pral ba w prèv la la. M pral rele misye. Tou rele misye. M pral rele gangan la. Mesye, mesye, bay koun, bay pop pop wi, mesye. La pou la, wi. Poze w, monchè. Poze w, poze w, Team Pro. Wi, gangan. On moun m gen k ap vin regle yon bagay la. Bay kounya, bay kounya, di kounya. Kounya, kounya, m ap vin kote w la, wi. Mentnan, monchè, ou pa ka di kounya. Enben ok, m ap vin kote w la. Pase yon bagay Etazini misye bezwen regle la. Bay, bay, pop, pop. Tonton l di misye li p ap fil pou li menm, pou l vin Etazini an menm. M ap tou kap pou tonton, m ap tou kap pou l. Wè, di l pa antre m, di l pa antre m nan bò zòn 6 yo. E sa m ap di, e sa m ap di. Li pa antre m bò zòn 16 yo. Kap an echèl. E sa m ap di, m konnen w ka ban m sa sou de ti chèz. Wi, bay la pou la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pase pou le 16 la, fò misye ta pati ansanm avè m. Pase mwen menm, tout bagay mwen gentan regle, pou le 16 m ap pati. Anben, nou al kote nèg la. Ou mèt koupe apèl la, lè nou pral kote l la. Enben ok, m ap pull up sou ou la. Ou lakay ou a la? Wi, an wi. Enben ok, m ap vin kote w. Mesye, jan m di nou an, mesye. Mache kraze, mesye, m p ap fon pa non. An monchè, ou mèt ale. M pa prale. Non, mwen pa. Mesye, ap fè nou. Ale non. M pa prale. Ou mèt ale men nou. M konn misye egri paske n ap pati anvan l lan. Paske n ap pati anvan l lan, ou egri menm. Ba imedyat. Hop, hop, hop. Ki ap di w la, papa? Lajan sa a fò m fè l. E fò m voye misye ale. Fò m voye misye ale Etazini. Toulèka, youn ap pase kanmenm. Paske mwen menm m pa travay pou nèg pa pase. Ki kote w ap mennen m la? Ki kote w ap mennen m la? Kot ougan m ap mennen w? Kot ougan? La, la, e la. La, e la, ougan an chita anba la. Oh, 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 gade, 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 gade. Wi, la, ougan chita. Gade, an al koute dlo a. Men, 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 men. Oh, sa k ap fèt sitwayen m nan? An nou koze. Ou mennen moun nan wi. Wi, m mennen moun nan. Oh, sa k ap fèt chèf? Anfòm wi sitwayen. E ou k gen pwoblèm nan wi. E mwen k gen pwoblèm nan la wi. Ebyen mesye, ou konnen. Jodi a la m pa ka ba nou ti chèz, aliyen nou. Chita la pito paske ou pral travay. E pou ou m ap travay ou menm chita la. Ha, se. Se. A vle di papa, a vle di papa e misye. Ou konnen e misye ou mennen. Depi ou rive la, tout pwoblèm misye pral rezoud. Enben ok, w ap wè tout bagay, m pa bezwen di w ankò. Wi, pa gen pwoblèm. Ap rele lwa wi. Ok. Bon, jan m wè misye la, genlè l pa menm gen anyen pou l met atè. M ap travay pou misye kredi. Ok, ok, papa. M ap rele lwa, lwa a pa la misye. Ok. E nou konnen m pa t la. E sa k fè tout bagay pa aranje, men nou konnen depi e la m travay pou ou, travay rapid depi e nan espas sa. La pou la, papa. Travay rapid. La pou la, bay pop pop. Bon. E w ap fè yon jan pou nou rele lwa wi. W ap voye m chante a pou nou rele lwa. Paske si n pa rele lwa, bagay yo rèd wi. Men ok, m te mèt bay chante a apa. Ou mèt bay chante a, lwa ap vini paske l konn sèvi avè w deja. Djabo kriminèl, djabo kriminèl, lè m rete m anvi vole, si se pa mwen, djab la manje m o kriminèl. Djabo kriminèl, djabo kriminèl, lè m rete mwen ta woule, ti gason m nan wi. Si se pa mwen, djab la manje m Sa k gen nan kay la la? Sa k ap fèt gason m? Ou konnen depi nou nan kay la, se ke yon bagay nou vin Sa k ap fèt gason m? Fòm wi papa. Haa, yo byen resevwa m wi. Chwal mwen konn sa m bwè wi. Ey, ban m bay lòt zansèt yo, pase mwen menm la pou kò m jodi a. Ha. Gason m. Pran kou, pase w pa ka la pou pa beni. Ann ale! Hey, mesye. Ha, sore, sore. Yo konn sa pou yo resevwa m wi. E, mesye, mesye, m sot lwen la wi. M konn sa, papa, m konn sa. M sot lwen. Ou wè rive m rive la, bagay la pa fasil. M konn sa, papa. Gen pwoblèm nan kay la. Oh! Apa peche a pa met kòb atè? Misye genlè pa avè kòb non, misye genlè pa avè kòb, sa vle di ou ka travay lè bagay yo fin regle, l ap vin depoze kòb la. Si sa pa fèt misye ap mouri. Bon, m konnen papa, m konnen. Misye ap mouri, swa l mouri pa yon kou trèt. Men avan lanmò a. Oubyen l mouri pa bal. Avan misye mouri, n ap gentan vin depoze kòb la. M ap voye misye Etazini. Pase m santi yon pwoblèm. Al rakonte pwoblèm ou ti gason. M rele woy, kote m soti. Pa gen pèsonn ki pa prale. Etazini se paradi. Ayiti peyi lanfè. Bezwen ale Etazini nan peyi paradi a. Paradi sou tè a. Wi tonton dyab la. M bezwen ale Etazini. Paske Ayiti gen twòp krim, m santi m pa ka ret Ayiti ankò tonton dyab la. Etazini m anvi ale. Etazini m prale. Anmwey m pa ka ret Ayiti ankò. Etazini m prale. M pa ka rete. Ti gason m pa kraze kò w. Etazini m anvi ale papa dyab la. Ok papa dyab la. Tonton m nan papa dyab la. Fè l antre m le 16. 16 m bezwen rantre m pou m ale avèk misye Etazini. Wi, e tout sa m te gen pou m te di. Ok, ok papa. Balèn nan konn tout bagay. Ou rakonte tout sa w bezwen. Wi mèt. Etazini ou prale. Ti gason, ou gen pwoblèm wi. Ou wè balèn ou pa vle ret limen. Ou gen yon fanmi k ap trayi w. Balèn ou p ap ret limen non. E, ti gason, ou nan pwoblèm wi. Ke tout djab yo vini nan balèn nan pou yo ret limen ba nou. Travay sa m pa ka fè l pou kò m. Humm, se mache pou wè l wi k rive la. Gason m. Papa. Gason m. Papa. Pwoblèm. Kote lòt gason an? E, lòt gason. Bèl gason. Wi, m la wi, papa. Ou fè m pale twòp. Yo trayi w wi. E vre, papa. Men ou menm, tout bagay ou regle. Men ok, papa. Dènye fwa m ap travay pou yon moun, m site non w. E vre, papa. Pechè latè, kenbe. Etazini nou prale, n ap vwayaje nan lòt peyi. Ey ti gason, m blende w. Si tonton lan pa fil pou ou, misye ap kap. Ou konn sa sa vle di deja? E se ou k vin avèk mo a. Wi, m ap kap pou li. Se sa e tonton lan m mare la. Tout moun ki mare w, m ap fè yo lage w. Ou konnen? Nan lakou isit? Anyen pa fèt gratis. Se sèl pou ou m travay gratis. Si w pa pot kòb la vini. Non, depi m rive m ap travay voye kòb la pou ou, papa. M swete sa. Wi, papa. Yon dènye kou. M ap voye w ale. Bay lòt pechè a. Balèn sa, al avè l. Ou konnen prensip yo, pa gad dèyè ti gason. Ale. Ou Etazini deja, wi. Enben ok, mèsi papa. E, poko, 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 poko. M pa prale san m pa bay misye sa. Gason, ou gen mouchwa sa. Ay, dyab yo. Pran mouchwa sa. E mouchwa li ye deja. Se chans ou. Al avè l. Enben ok papa. Men papa, n ale wi. Ale, pa gad dèyè. Si w gad dèyè w ap rete. Enben ok papa.